Bonjou, bonswa tout moun e byenveni sou chanèl Mère et Enfant. Nou remèsye chak moun ki branche live lan kounya. Mèsi paske ou deja kòmanse ap pataje. Mèsi paske ou like, ou kòmante. Answit, zanmi mwen, ou kapab abòne si w poko fè sa. Nou remèsye w. Nou remèsye chak moun ki te pran yon ti tan pandan ke nou te fè yon silans pa rapò a pwoblèm ki genyen yo, zanmi mwen ki te tcheke mwen swa pa Messenger oubyen pa WhatsApp, nou vle remèsye w kòdyalman. Mèsi paske ou te soutni mwen. Se sa ki rele le karma. Lòske w kanpe avèk yon moun nan sitiyasyon difisil li, ou menm tou lòske sa difisil pou ou menm tou, w ap genyen moun ki pou kanpe avèk ou, m ba w garanti sa a, paske sa w fè se li menm ou wè sou tè sa. Nou kontan pou nou avèk ou jodi an. Nou kontan e nou deja di w byenveni e nou swete ke w pral pataje live sa pou ke moun ki strese jodi an kapab jwenn solisyon nan live la, paske sijè ke nou pote pou ou menm jodi an, li di kòman pou m jere strès mwen. Nou konnen ke nan tan sa a, nou menm Ayisyen, nou genyen de grann difikilte e ke strès yo te la deja, men kounya la piske bagay yo ap avanse de mal an pi, se rezon sa menm zanmi mwen ki fè ke mwen vini avèk sijè sa a pou mwen kapab akonpanye w. E mwen sonje lane dènyè zanmi mwen nan peryòd sa a avèk kowonaviris lan, mwen te pwomèt ou sa. Mwen te pwomèt ou ke m ap akonpanye w. E ke jiskaprezan mwen menm, mwen bay tèt mwen devwa sa pou mwen akonpanye w, zanmi mwen, nan kèlkeswa sikonstans ke ou ta kapab twouve w nan moman sa menm. M ap akonpanye w. E nou konnen ke ou bezwen akonpanyman sa. Nou konnen ke ou bezwen l, se rezon sa fè menm ki fè ke nou vini avèk li. Deja nou remèsye w ankò yon fwa e nou konnen ke avan ke nou rantre nan sijè a, nou toujou genyen tandans pou nou kapab pote yon pwovèb ayisyen pou ou menm. E mezanmi mwen, ki pwovèb ke mwen pote pou ou menm jodi an? Pwovèb ke m pote pou ou menm zanmi mwen, li di, rat kay k ap manje pay kay. Se rat kay ki ap manje pay kay, se pwovèb sa zanmi mwen ke mwen pote pou ou menm. Pwovèb sa, si ke w son timoun ki fenk ap grandi sou latè, ki pa konn tande pawòl konsa, mwen vle fè w konnen ke lè yon moun ap pale, si w ta va tande yon granmoun ap pale, li di, se rat kay k ap manje pay kay, cela veut dire ke enmi an se anndan vant ou ke li ye. Enmi an, enmi w genyen an, moun ki fè w mal la, moun ki fè entèl mal la, se anndan vant li ke li ye. Donk, sa vle di ke moun, de moun ki ap pale, ki di pitit, se rat kay k ap manje pay kay, cela veut dire ke ou menm ki la a, louvri zòrèy ou byen, paske yo vle di ke se konsa sa ye, se pa moun deyò ki fè aksyon an, men bagay la soti anndan vant ou menm, anndan lakay ou. Donk, kale je w, paske se rat kay ki ap manje pay kay. Donk, zanmi mwen, nou remèsye w e nou konnen ke genyen salitasyon ki ap fèt, men se pa kounye a ke nou ap fè salitasyon yo, nou wè tout moun ki branche yo, nou wè kòmantè w yo, men nou ap kite nan fen emisyon an pou nou salye w, paske nou vle konsantre n sou sijè a pou nou kapab rantre, pou nou pale avèk ou nòmalman swivan sijè sa a. Kòman pou mwen jere strès mwen? E kòman pou w jere strès ou? Se sijè sa ke nou te anonse e se li menm ke nou ap rantre danble ladan l kounya. Pandansetan, m ap mande w tou pou w pataje. Mwen ap pran anviwon 2 minit, 2 minit sèlman pou m fè yon ti pataje live sa, afen ke zanmi mwen, pou ke nou kapab jwenn moun ki pou tande nou, paske sa enpòtan. Nou konnen ke se yon bagay ki enpòtan pou ke nou jwenn moun ki patisipe nan live la. M ap mande w tanpri, kòmanse pataje pandan ke mwen menm mwen pral ogmante volim mizik mwen pou ke nou pataje ansanm byen rapid. Nou prale kounya la. Ann ale byen rapid avèk mwen nan pataj la. Avan menm ke m kòmanse pale, N ap pataje. An nou pataje zanmi mwen, an nou pataje. Mwen ap pwofite salye Nathalie Duvelson, m te di m poko ap kòmanse men m ap voye zye m la anba chal la, m ap voye zye m pou m pataje. M ap pataje epi m ap salye Anthony Nestage, m ap salye Marie Ange Michel, bonsoir mes chéris, bonsoir mes amours, bonsoir, bonsoir, bonsoir. M ap pran yon ti tan tou pou mwen kapab salye Evenson Pierre, bonsoir, bonsoir fiston, bonsoir. Mèsi paske ou branche live la, nou apresye sa. M ap pataje, ou menm pataje. Sa m pral di a enpòtan. Sa m pral pale avèk nou la li enpòtan paske m pa vle strès fini avèk nou. M pa vle strès fini avèk nou e se rezon sa menm zanmi mwen ki fè ke mwen pote solisyon pou ou menm jodi an. Pa enkyete w, mwen pote solisyon pou ou menm ou pral konnen kòman zanmi mwen pou jere sitiyasyon sa ki strese w lan. Wi nou konn sa, n ap pataje, n ap pataje, n ap fè tout sa k depann de nou menm pou nou jwenn maksimòm de moun ki pou vin apresye emisyon sa. Paske m te fon kanpe akoz de evenman yo, m pa kache di w sa zanmi mwen, m sot pran bon kou la, e se kabann, se menm tout jodi an la, se anba goumen pou mwen leve okipe mwen avèk tout preokipasyon ke mwen te gen, tout okipasyon mwen yo. Men gras a Dye, nou leve e nou ap jere estrès nou, nou ap jere sitiyasyon an. Paske nou konnen nòmalman ke tout bagay ki fèt gen yon rezon e ke nou menm ki sou tè sa a, nou sipoze leve kanpe pou nou kontinye viv, pa vre? Il faut que nou viv. Donk, nan kontèks sa a, mwen oblije kanpe pou m vin fè emisyon paske nou konnen ke se mwen menm ki la, ki pou vin rekonfòte w, mwen la pou mwen vini ba w fòs. Mwen la pou m vin ba w fòs e montre w kòman pou fè pou kapab jere sitiyasyon sa kòm sa dwa zanmi mwen. Donk nou prale kòmanse, mwen pa vle pran twòp tan tou nan pataje, pataje, choz ke mwen pa fin twò renmen nan debi emisyon an, men n ap gen pou nou kontinye fè sa aprè, zanmi mwen, ban m bay priyorite avèk gwoup de moun ki la yo e ke mwen kwè ki pral pataje live sa pou ke tout moun ki dwe tande koze sa kapab tande koze sa. Kòman pou jere strès ou? Se sijè a zanmi mwen e nou kontan pou nou kapab resevwa ou, ou menm ki la ki branche live sa. Kòman pou jere strès ou? Nan tan ke nou genyen pou nou pase la, nan ti tan ke nou genyen pou nou pase la zanmi mwen, mwen bay tèt mwen devwa pou mwen fè w konnen kisa ki strès, Premyèman, answit m pral fè w konnen sentom e konsekans ki akonpanye strès, e twazyèmman, mwen pral fè w konnen kòman pou w kapab jere sa. Kòman pou w kapab jere sa. Strès la, zanmi mwen, se yon sansasyon, se yon emosyon, se yon bagay ki kapab petèt pozitiv oubyen negativ. M ap di w sa sensèman, nou genyen strès ki pozitiv, nou genyen strès ki negativ. Apwòch ke strès lan ap fè nan ou menm, li rete trè sibjektiv e pèsonèl. E tout moun pa reyaji menm fason fas o strès. Tout moun pa reyaji menm fason. Ok? Ke ou kapab anbrase li ou apreyande li avèk yon aspè pèsonèl ou pwofesyonèl, zanmi mwen, nou note ke zanmi mwen ke koz prensipal yo kapab yon òd òganizasyonèl e relasyonèl, donk nou sipoze konnen jodi an kòman, ki sentom ki genyen anndan strès la. Nou konnen ke nan tan sa a zanmi mwen, e pou m pa di tout Ayisyen oubyen majorite Ayisyen ap jere yon strès ki vrèman nwizib nan moman sa a. Li vrèman, vrèman nwizib, zanmi mwen, e nou kwè ke li enpòtan pou nou konnen ki sentom e konsekans ki genyen lòske strès la li rantre. Kòman pou w rekonèt ke w se yon moun ki strese, kòman pou w rekonèt sa? Kòman w ap fè konnen ke ou strese? An nou ale ansanm avèk mwen zanmi mwen pou nou kapab ba ou tout endis ki genyen lòske ou strese. Endis ki genyen zanmi mwen se youn nan bagay ki pral fè ke ou konnen w strese, w ap santi w fatige san ke ou pa fè anpil bagay. W ap santi ke ou se yon moun ki fatige. Ou gen dwa leve maten an, ou santi w fatige anpil. Tandiske ou pa t fè anpil travay, oubyen pandan jounen an ou pa t fè anpil travay, men ou santi kò w ap fè w mal, ou santi ke w fatige. Sa a, ou mèt poze tèt ou kesyon pou di, Waw, mwen genlè m strese, kòmanse poze tèt ou de kesyon. Answit, youn nan siy, youn nan sentom ke strès lan li menm li bay ankò, se difikilte pou dòmi. Si w ta va remake ke w s on moun ki genyen de difikilte pou ke ou dòmi, ou mèt rale yon kaye note sa tou, paske se youn nan sentom ki akonpanye strès lan. Si ke w ta va remake tou, ou s on moun ki genyen pwoblèm pou konsantre, ou genyen pwoblèm de konsantrasyon. Pwoblèm de konsantrasyon, zanmi mwen, se youn nan siy de strès, se youn nan sentom. Nou pa di siy non, se youn nan sentom ki akonpanye strès. Si ke ou ta va wè ke w s on moun ki nèvez. Si w s on moun ki nèvez oubyen ki nève, konnen ke ou genyen yon enmi aktyèlman la ki rele strès. Si w s on moun ki irite vit, ou s on moun ki irite fasil, ou nèvez, ou fache vit, konnen ke genyen yon strès nan kay la. Gen yon strès nan kay la. Answit, si w ta va remake ke byen rapid, byen vit, ou pèdi apeti w. Sa se yon siy ke ou s on moun ki nan konba paske ou genyen strès ki ap machande w aktyèlman la. Strès fè ke ou pèdi apeti. Answit, strès kapab fè tou ou vin genyen yon ogmantasyon dapeti. Genyen moun ki remake ke y ap manje anpil, se paske genyen yon strès nan chanm lakay ou. Strès lan, li koz ke ou manje anpil, li ogmante apeti w, li fè ke ou manje anpil. S on strès, se yon fason pou defoule w sou sa ki strese w la. S on defoulman ki koz sa. Donk, zanmi mwen, ou genyen enterè pou voye zye sou tèt ou pou kapab konnen wi ou non, èske nan moman sa a, ou se yon moun ki strese. Nou pral vini avèk kèk bagay toujou ki se sentom strès. Si ke ou s on moun ki genyen, ki ap fè eksè, eksè. Nou di eksè pa sèlman nan manje, pa sèlman nan bwè. Tankou ou gen dwa wè w ap manje anpil, m sot di sa talè a, ou gen dwa wè tou w ap fè eksè nan alkòl. Voye zye w sou tèt ou, si w ke s on moun ki remake ou te konn bwè pa fantezi, ou te konn ap bwè konsa konsa, men ou vin remake ke vin genyen yon ogmantasyon, ou vin gen yon eksè, paske ou konn tèt ou, ou vin gen yon eksè nan fason ke w ap bwè, enben zanmi mwen, mwen ankouraje w pou louvri zye w sou tèt ou, paske ou genyen yon enmi ke nou rele strès ki ap machande w nan moman sa e fòk ou jere sa, paske li pral genyen de konsekans, n ap vini avèk sa talè pou ou menm. Zanmi mwen, si ke w ta va remake ke w ap fimen anpil tou, anpil tabak, ok, w ap fimen anpil tabak, w ap bwè anpil, w ap fimen tabak, w ap travay, ou travay tankou s on moun ki gen yon, tankou m ta kapab di, ou gen yon movèz espri sou ou, tèlman ou gen fòs pou travay, strès konn fè w travay anpil. Ou kapab nan kay la, ou pa janm fè w repoze w. Ou kapab wè nan kay la la, se travay, travay, travay. Ou pa janm fè yon chita, ou pa janm pran repo. W ap travay, w ap gen yon fòs ekstraòdinè sou menm pou travay. Epi ou menm ou kontan paske ou ka travay. Enben zanmi mwen, sa a, voye zye w sou ou, se kapab se yon strès ki pouse w ke w ap travay konsa. Donk voye zye w pou w wè, èske ou genyen yon eksè nan moman sa? Èske ou pa rete nan nòmal? Donk youn nan fason pou konnen sentòm sès la, se chita pou chita pou kapab analize tèt ou, pou chèche konnen kiyès ou ye. Paske lè w konnen kiyès ou ye zanmi mwen, w ap konnen, w ap fini pa reyalize ke ou pa t gen abitid sa. Ou pa t yon moun ki te konn bwè anpil. Ou pa t yon moun ki te konn fimen anpil. Ou pa t yon moun ki te konn manje anpil oubyen ki pa t gen apeti. Ou pa t yon moun ki te konn travay tankou bourik anndan kay la oubyen nan travay ke w ye a, jan ke w ap travay la, ou pa t yon moun ki te konsa. Ebyen, soudènman, ou rete ke ou wè ke se travay, travay, travay. Donk, zanmi mwen, ou gen de kesyon ke ou dwe poze. Epi answit, zanmi m, ou genyen pou kapab poze tèt ou kesyon ankò sou pou voye zye w pou wè èske ou genyen yon santiman dizòlman. Anpil fwa, zanmi mwen, santiman dizòlman yo, voye zye w sou sa. Èske w se yon moun ki santi w byen lè w poukont ou? Èske w se yon moun ki rete nan chanm ou, ki pa nan pran pa avèk moun? Èske w se yon moun nan moman sa a, se konsa ke w ye? Si w se yon moun, zanmi mwen, ki remake nan moman sa a, ou santi ke ou izole, ou santi ke ou santi w byen lè w poukont ou, pa nan pale avèk moun, ou gen telefòn ou nan men w, pa egzanp, se gade se telefòn ou ki enterese w, moun pa enterese w. Donk, zanmi mwen, ou genyen enterè pou louvri zye w sou sa. E mwen di w sa sensèman, li enpòtan pou w chita avèk tèt ou, pou w kapab chèche konnen kiyès ke ou ye. Paske lè w chèche konnen kiyès ke w ye, li pral ede w dekouvri tout sentòm ki la yo, ki vin fè ke ou santi ke ou di wi, a, mwen pral bezwen èd, paske sa m wè la a, mwen pa t konnen l lakay mwen. Donk, yon moun ki vle konnen kiyès li, yon moun ki vle konnen èske li strese, premyèman, se chita pou l chita avèk li, tèt li, pou l kapab chèche konnen ki moun li ye e chèche konnen dè abitid ki rantre, ki pa te la. Èske ou santi ke ou deprime? E deprime ke w deprime a, ou pa gen okenn rezon pou sa. Ou pa gen okenn rezon ki koz ke ou deprime. Ou gen yon deprim, yon depresyon ki ineksplikab. Donk, si w gen yon depresyon ki ineksplikab, ou deprime soudènman, soudènman, ou deprime, zanmi mwen, ou pa konn pou ki rezon ki koz sa, enben, zanmi mwen, ou genyen yon pwoblèm ke nou rele strès. Si w se yon moun jodi an ki genyen ti pwoblèm sa, tankou mwen sot di w la, m pral repete yo byen rapid pou mwen, m ap fè yon revizyon rapid pou moun ki fenk vini nan premyè, nan dezyèm pati an ki se sentòm di strès. Mwen pral di w ke w ap santi w fatige, ou gen difikilte pou dòmi, ou gen pwoblèm pou konsantre w, zanmi mwen, ou nève toutan, ou irite toutan, ou pèdi apeti oubyen ou gen ogmantasyon dapeti, ou travay tankou satan, ou gen yon fòs pou travay, strès kapab fè w sa, ou gen, ou gade, ou gen eksè nan alkòl, ou bwè anpil alkòl, ou fimen anpil, ou gen yon santiman dizòlman, ou genyen yon enpresyon, ou gen yon santiman kote ke soudènman ou santi w deprime ineksplikableman. Ou pa gen okenn eksplikasyon ke ou kapab bay sa, men ou santi w deprime, ou anvi kriye, ou gade, ou santi ke, ou santi kòmsi lavi an pa gen sans pou ou menm. Enben zanmi mwen, ou genyen yon strès ki nan kay la. Lòske kounya la ou fin reyalize, ou fin wè ke ou fin rekonèt, ou fin wè sentòm nan, ou fin wè sentòm yo, sentòm ki akonpanye avèk strès lan, kounya ou pral rekonèt. Genyen sentòm, genyen rekonèt. Sa m t ap di talè yo, se te sentòm ke li ye. Se te sentòm ke li ye. Nou pral genyen pou nou pale avèk ou talè, zanmi mwen, si w wè m pa reponn avèk kòmantè ou yo, se pou m pa pèdi de konsantrasyon, men apre sa, mwen pral genyen pou nou pale. Donk, zanmi mwen, an nou rantre kounye a nan fason pou rekonèt la. Genyen sentòm, genyen rekonèt. Rekonèt kisa ki fè ke ou strese a, rekonèt strès la. Men kisa k pral fè ke ou rekonèt ke w se yon moun ki strese. Gade pou w wè èske w se yon moun ki gen souf ki kout. Gade pou w wè èske w gen vètij. Gade pou w wè èske ou genyen yon boul nan vant ou. Èske ou genyen, ou konstipe. Strès kapab fè w konstipe. An menm tan tou, strès kapab ba w dyare. Donk, èske ou santi ke ou gen men w k ap tranble la? Èske ou santi ke ou gen yon doulè nan misk ou yo? Tout sa a se sans k ap fè ke ou rekonèt ke ou strese. Sa k pral fè ke ou rekonèt ke w strese. Èske ou santi ou gen palpitasyon? Èske ou genyen bouton nan vizaj ou? Èske ou genyen mal vant? Ou santi vant ou ap kòde? Ebyen, zanmi mwen, si w santi vant ou ap kòde, ou santi ke ou genyen yon doulè, ou genyen ou ensomni, ou genyen palpitasyon, ou genyen pèt de pwa tou. Si w pèdi pwa, se yon siy ki montre ke, ki fè w rekonèt ke w strese, ou gen doulè, bagay sa yo, men w ap tranble, etc. Donk, zanmi mwen, se youn nan bagay ki fè ke ou kapab di ke, mesye, mwen strese. E si ke w ta va remake ke w ap pèdi cheve tou, ok, chute de cheveux se yon siy, ok, se yon bagay k ap fè w rekonèt ke ou strese. Chute de cheveux sa enpòtan pou kapab note zanmi mwen, enpòtan e trè enpòtan. Li trè enpòtan pou kapab note sa. Ok? Sa yo se sentom e konsekans. Sentom e konsekans se sa ke li menm li pote pou ou menm. An nou kontinye zanmi mwen. Lòske nou fin konnen, nou fin di w zanmi m, kisa ki strès la. Non sèlman nou di w kisa ki strès la, nou di w ke diferan tip de strès, genyen strès pozitif, genyen strès negatif. Answit, zanmi mwen, nou fè w konnen ke gen, men ki sentom ki akonpanye strès la e konsekans tou ki genyen lòske ou strese. Nou sot ba w tout sentom yo avèk tout konsekans yo. Nou genyen dezyèm animatris nou la ki leve. Nou konnen ke zanmi mwen, li toujou la nan emisyon an. Ok, ok, pa kriye cheri. Li t ap dòmi, li t ap dòmi, li leve la. Epi li tou vin jwenn mwen avèk yon kriye nan zye li la. Donk, zanmi mwen, nou konnen ke nou toujou genyen dezyèm animatris nou k ap dòmi avèk nou. Donk, Lili, w ap di hi avèk zanmi yo, di hi. W ap di hi. Ok. Donk, li leve nan dòmi kounya la. Nou menm, nou ap fon fason la pou nou jere li pandan ke nou ap bat pou nou jere w tou. Lòske zanmi m, nou fin rekonèt, nou fin rekonèt strès la, nou fin rekonèt, nou fin gen sentom yo, nou rekonèt strès la, an nou wè zanmi mwen ki maladi ki lye avèk strès. Paske lè strès lan vini, si w son moun ki strese, sètènman ou genyen move strès la, ebyen li genyen de maladi ki lye avèk li zanmi mwen. Li genyen de maladi ki lye avèk li. An nou wè ansanm avèk mwen, m sot ba w youn talè a wi, m sot ba w youn talè ki se pèt, ki se chute de cheveux a. An nou wè ansanm avèk mwen maladi ki lye avèk strès. Èske ou konnen ke zanmi mwen, si w son fanm ki ansent, ou strese, sa kapab koz ke ou fè yon fos kouch? Ebyen zanmi mwen, strès fè ke ou genyen, ou kapab fè yon fos kouch. Ok? Li kapab koz ke ou pèdi pitit ou. Yon moun ki soufri, ki strese kapab soufri maladi yo rele dyabèt lan. Ou kapab vin yon moun ki dyabetik. Sik lan kapab koz sa. Si w son moun, zanmi mwen, ki strese, sa ap gen yon enpak, yon enpak kanmenm sou sante fizik ou. Ok? Li fè ke ou son moun ki pa nòmal, ki pap jwi de yon bòn sante. Men kounya la, aprè m fin di w tout bagay sa yo, èske genyen yon fason pou w jere strès la kounya? Premye konsèy ke mwen ap ba ou zanmi mwen, se konsilte yon pwofesyonèl, yon pwofesyonèl di strès. Ou kapab konsilte yon psikoterapi tou pou kapab swanye strès lan pou ou menm. Ou kapab konsilte yon medsen ki la menm pou sa, yon psikològ ki kapab ede w si toutfwa genyen de mwayen pou sa. Men answit, m ap di w sa tou, genyen de mwayen natirèl ki kapab ede w pou jere strès la, enben se yo menm tou ke kounya la mwen prale ede w zanmi mwen pou kapab konnen kisa pou fè pou jere strès ou. Yonn nan konsèy ke zanmi w ap ba ou e ke mwen ta renmen ke w note. Dan lavi zanmi mwen, m pa kwè ke gen moun ki chwazi pou yo mal viv, gen moun ki chwazi pou ke move bagay vini sou wout yo, pou ke yo ap viv avèk strès. Pa gen moun ki ta janm fè sa. Ebyen, youn nan konsèy ke zanmi w pote pou ou menm la aswè a, pou kapab jere strès ou byen, se aksepte lavi w jan ke li ye a. Aksepte lavi w jan ke li ye a zanmi mwen, se youn nan bagay ki pral ede w ke strès ou diminye. Paske kisa ki vin genyen? Sa ki strese w lan, se paske premyèman li pa an akò avèk ou. Pa gen yon akò, pa gen yon akseptasyon, ou pa dakò. E piske sa k ap rive w nan lavi w lan la, ou pa dakò e ou pa gen mwayen pou rezoud li. Lè w pa gen mwayen pou rezoud yon bagay, se aksepte ke ou aksepte li, epi pandan ke w ap aksepte l, ou aksepte reyalite a, answit kounya la, ou travay. Pandan ke ou aksepte l, ou bat pou adapte w avèk li pou ke li pa gen pye sou ou menm. Paske strès la, li vini zanmi mwen, se ravaje li vini pou li ravaje. Premye kote ke strès la li menm, li rantre pou li ravaje, se nan sèvo ke li al travay avan. L al travay nan sèvo pou ke li mete tout move grenn ke li dwe mete pou li kapab travay mantal ou, pou ke ou menm pou li atenn ou. Pa bliye ke move strès se yon enmi ke li ye. Nou ap pale aktyèlman la de move strès. Move strès pa yon zanmi pou ou menm, ou menm. Ban m poze w yon kesyon, e si w vle sensèman, ou mèt kapab reponn mwen anba live la. Èske si yon moun deklare w li se enmi w, èske si yon moun deklare w li se enmi w, ou konnen moun sa se enmi w, swivan tout analiz ke w fè, jan nan konpòteman moun sa, nan aksyon moun sa, aprè ke w fin reyalize ke moun sa se enmi w ke li ye, èske w ap genyen le kouraj pou bay moun sa a chèz pou l chita lakay ou? Ou di mwens w ap di l vini rantre nan chanm ou, rantre nan salon w, epi moun sa li pote yon manje pou ou menm, w ap pran manje sa pou w manje l san pwoblèm? Èske si w gen yon enmi, w ap alèz pou w eksplike l tout afè w? W ap eksplike l vi, bagay, tout sa k ap pase nan fwaye w? Èske w ap gen kouraj pou w fè sa? Mwen sètènman reponn pou ou menm, mwen konnen ke se non ke li ye. Ebyen se menm jan avèk strès la tou. Strès la ou mèt konsidere li se youn nan enmi ke w genyen nan vi w aktyèlman la ki pou demantibile w, ki pou fini avèk ou. E se rezon sa menm ki fè ke nou vini avèk zanmi mwen, sijè sa a ki fè ke m ap pale avèk ou pou mwen di w ke enmi sa a pa ba l chèz. E youn nan bagay ki pral ede ke ou montre l ke w pa pè l, ou montre l ke w pa ba l chèz, se le fèt ke w ap kontrekare l. E kòman ke w pral kontrekare li, zanmi mwen, se nan fason ke ou menm ou pral chita avèk tèt ou pou travay sèvo w, pou travay mantal ou, pou pran, pou mete sa k ap ba w pwoblèm nan, sa ki nwi w lan, sa ki deranje w la, pou chèche yon bòt pou met nan pye w, pou depoze l sou li, pou mete sou kou l, pou kapab genyen viktwa sou li menm. Sa ki strese w lan, pa kite l genyen le desi sou ou menm. Paske ou genyen kapasite sa ki anndan lakay ou pou w jere strès. E se youn nan bagay ki pozitif ke strès genyen lakay li. Strès pèmèt ke ou dekouvri tout pouvwa ki lakay ou. Strès, si ke ou pa ba l chèz pou l chita, lòske ou strese swa nan travay la, ou strese pa rapò a yon sitiyasyon nan fwaye a, ou strese pa rapò a peyi an, sa pral pèmèt ke ou chita. Lòske ou se yon moun ki aprann chita avèk tèt ou, sa pral pèmèt ke ou vin pa reyalize ke genyen de kalite ki te lakay ou, de bagay ki te fò lakay ou ke ou menm ou pa t janm te konnen. Se yonn nan pwen pozitif ki genyen nan strès. Paske nou pale w de strès negatif e de strès pozitif. Donk, zanmi mwen, w ap genyen pou fè ti travay sa. Epi yon moun ki strese, zanmi mwen, ou kapab, ou dwe genyen kapasite pou w kapab anime lavi w. Animasyon nan vi w se youn nan bagay ke ou pa dwe lage atè zanmi mwen, aprann anime. Lè m di pou aprann anime, kisa m vle di w? Ebyen, jodi an, ou leve epi strès lan, depi w leve epi strès lan di w men mwen. Se ou m t ap tann la, ou pa gen dwa manje jodi an, ou pa, se kriye pou kriye, se nan kwen pou mete kò w, epi mwen pa vle w pran kontak avèk pèsòn moun, strès la parèt tankou yon gwo chèf pou l vin kòmande lavi w. Ebyen ou menm nan animasyon ke w pral bay vi w, ou prale kounya kanpe anfas li, paske se yon enmi ke li ye, ou p ap ba l chèz pou li kanpe. E kòman pou anime vi w kounya pou ke strès lan li menm li pa mete pye sou ou? Ebyen lòske w fini pa reyalize ke tristès sa ke w genyen an, manje anpil ke w ap manje anpil lan, sa ki koz ke w ap bwè anpil lan, ou vin pa reyalize ke se strès ki koz sa, ebyen ou pral fè le contraire de tout sa ke ou wè anfas ou yo. Si w ta va remake ke se kriye ke ou anvi kriye, an verite, m ap di w sa sensèman, moun mèt pran w pou moun ki pa gen tèt dwat, men regle koze w. Si strès lan vini, se ri ke w dwe ri pou anime vi w, anime vi w avèk yon sourire. Ri san rete, ri san rezon. Si ke se yon mizik pou pase, pou bay de won anndan kay la, pou ap ri, pou ap chante, pou ap danse, sa a se yon fòm danimasyon ke li ye. Chèche de sijè, epi chèche de fè nan vi w, de choz ki te pase nan vi w, ki te bèl, ki te bon pou ou menm, de bagay ki te fè kè w kontan, se yo menm pou ap kontanple nan moman ke ou strese. Paske zanmi mwen, ou pa kapab strese an menm tan zanmi mwen pou se la ke w chita avèk pou ap bay, pou ap mete manje nan bouch strès. Non. Lè w strese, ou dwe panse avèk bagay ki pozitif. Sa ki fè w strese an, retire l sou wout ou. Li p ap ede w nan anyen. Si ke Zanmi mwen, ou santi ke strès lan, li ap vini nan kò w pou li kapab derasine w, se ou menm ki pou kanpe anfas li pou fè sa. Pa bliye ke mwen di w zanmi mwen, strès la vini avèk yon pwovizyon pou ou menm. Li pa zanmi w. Strès la, pwovizyon ke l pral genyen, m ap redi ankò, m ap di sa yo, tip de pwovizyon sa yo, Strès la pral pote maltèt pou ou menm. Li pral pote twoub somèy. L ap pote transpirasyon, transpirasyon ki eksesiv. W ap transpire anpil. Ok? L ap deregle dijesyon, l ap deregle apeti w. L ap fè ke cheve w tonbe. L ap fè ke ou genyen de twoub dijestif, ou kapab menm koz ke ou genyen ilsè destoma. Donk, sa se yon enmi ke w pa dwe jwe avèk li, zanmi mwen. Ou pa dwe jwe avèk bagay konsa, paske li pa vini, li pa vini pou lapè. Zanmi m, strès pa vini pou lapè. Strès pa vini pou ede w. Men non, strès pa vini pou ede w. Donk, alò, li pa vini pou ede w, epi ou menm w ap ba l chèz pou l chita. W ap genyen zanmi mwen pou kapab yon moun ki trè odasye. Yon moun nan vi sa, w ap viv, w ap viv san odas, se ke ou s on moun ki pa nan batay. Ou dwe gen odas, tout tip dodas pou avanse dan lavi. Pwoblèm nan vini, sa k ap ba w strès la li kanpe anfas ou, ebyen w ap genyen odas pou afwonte l nòmalman, pou avanse sou li menm. Kisa ki strese w jodi an? Ki koz, ki bagay ki anfas ou ki koz ke w strese? Èske se paske ou bezwen yon bon djòb ou pa kapab jwenn li? Èske se paske peyi an chavire tèt anba nan vi w e ou pa wè ki kote w ap fè, ou pa wè w gen yon aveni ki sèten? Èske se paske ou genyen yon bagay pou w fè men w pa konn kòman pou w fè l? Èske ou genyen yon gwo defi anfas ou, yon bagay ki depase kapasite w? Kisa ki koz ke ou strese jodi an? Kisa ki koz ke ou santi ke lavi an pa gen sans pou ou paske strès la kòmanse ap jwe nan may ou? Ebyen jodi a ou sipoze kanpe. Mwen konseye w pou leve kanpe ankò. Mwen konseye w pou leve kanpe pou pale avèk tèt ou. Mwen konseye w pou pran yon ti tan pou chita avèk tèt ou, pou kapab, zanmi mwen, pale avèk tèt ou pou jere tèt ou nan moman sa a. Paske strès lan, mwen di w sa deja, li pa vini pou li mete lapè, li vini pou li fè dega e ou pa dwe aksepte l, ou pa dwe dakò l. Strès, zanmi mwen, se yonn nan pi gwo ènmi ke w genyen, move strès la. Move strès la, li se yon move ènmi. Lòske w se yon moun ki strese zanmi mwen, lè w leve le maten, ou dwe aprann planifye vi w. E nan planifikasyon ke ou pral fè a, lè w se yon moun ki strese, ou dwe kapab genyen yon poubèl, yon poubèl mantal. Chak maten lè w leve premye sa pou fè se rale poubèl la ok ok ou bezwen yon poubèl mantal paske strès se fatra ke li mete nan tèt ou strès se yon seri de bagay ki vin parèt enposib se yon seri de bagay ki vini pou nwi w ebyen avèk poubèl mantal sa a Ou pral bezwen genyen kapasite kounya la pou drese yon list chak maten, pou drese yon list e ke nan list sa yo pou pran tout bagay ke ou menm ou reyalize ki pote strès pou ou menm, tout bagay sa yo zanmi mwen ou pral pran yo pou ekri yo epi answit pou lage yo nan poubèl, nan poubèl mantal mwen diw. M ap pale w de bagay ki pa fizik. Donk, olye ke zanmi mwen, ou nwaye tèt ou nan ap panse avèk bagay ki negatif, nan ap panse avèk de choz ki pa vrèman enpòtan, bagay ki ap strese w yo, ou kite yo la nan tèt ou, ebyen, se pran pou pran yo pou kapab lage yo nan poubèl. Genyen yon kesyon mwen genyen plizyè moun ki toujou ap poze mwen. Se, Philoz kòman fè ke kè w toujou kontan? Mwen vle reponn nou aswè a nan live lan ki rezon ki koz ke mwen menm kè m toujou kontan e ke mwen menm m ap konseye w pou fè de menm paske mwen jwenn de trè bon rezilta avèk li. Mwen se yon moun zanmi mwen, ou kapab panse ke mwen manfouben tankou nan bon kreyòl la, men mwen pa yon moun ki manfouben, mwen se yon moun ki konsekan avèk tèt mwen. Men dan lavi, lòske ou reyalize ke genyen bagay ki depase w, genyen bagay ke ou menm ou pa t chwazi ki pou te vin sou wout ou ki vini konsa, ebyen li vini pou l demantibile mwen, Mwen vini m pran li, mwen ale poubèl mwen, m son moun ki gen poubèl mwen toutan avèk mwen, poubèl mantal mwen, m pa janm lage sa atè. Paske ou pral bezwen nan tout fonksyonman w avèk moun, paske ou gen tout tip de moun ke w ap fonksyone avèk li. Ou gen de moun negatif ki ap strese w. Ou gen de moun ki pa wè w menm jan ou menm ou wè tèt ou. Ou gen de moun ki pa konprann ou, ou gen de moun ki pa reyalize ke ou genyen pwòp lavi w, ou gen pwòp reyalite vi w ke w ap viv, e ke lè yo wè lavi w, yo vini avèk de choz negativ ki pou pran pou efondre w. Ebyen zanmi m, moun sa yo, ou toujou dwe bezwen genyen yon poubèl pou ke pawòl ke y ap di yo, pou yo pa fè efè sou ou menm. Paske si ou pa gen yon poubèl mantal pou ap ranmase pawòl moun, pou ap ranmase pwoblèm lavi pou lage, ebyen zanmi mwen, se rete w ap rete, w ap wè ke strès ap fini avèk ou. Se rete w ap rete, w ap wè ke ou pa gen cheve. Se rete w ap rete, w ap wè ke ou manje anpil. W ap wè ke ou met tèt ou nan izòlman. Ou rete konsa, w ap wè ke ou pa gen apeti tou. Ou gen dwa rete konsa tou, wè w ap bwè anpil. Yon pwoblèm nan fwaye, ou fè tout sa k depann de ou menm pou pwoblèm nan rezoud, epi pwoblèm nan fèk kare nan kò w, ebyen you let it go. Aprann kite sa pase. Aprann bay vag. Aprann koule. Se youn nan bagay ke mwen menm mwen fè nan vi mwen. Kè m toujou kontan paske mwen menm mwen pa bay lavi a regle anyen pou mwen menm. E ou menm? Kisa, ki enpòtans ke w bay lavi a? Alò, ou pa ka rezoud yon pwoblèm epi w ap bat pou l tiye w. Èske, kesyon ke mwen menm m ap poze w, youn nan kesyon ke m ap poze w, zanmi mwen, e si w kapab reponn, èske sousi ke w genyen an, pwoblèm ke w genyen an, bagay ki koz ke w strese a, èske li rezoud pwoblèm nan? Si li rezoud pwoblèm nan, m ap bat yon gwo bravo paske sousi ke w genyen an rezoud pwoblèm ou. Dan le ka kontrè, zanmi mwen, si pwoblèm ke w genyen an, sousi ke w genyen an, li pa rezoud pwoblèm nan, enben, you let it go, kite sa pase. Epi pandansetan, zanmi mwen, oh, zanmi mwen, zanmi mwen, w ap rete konsa. Lè w kite tan pase, ou jere tèt ou, ou anime lavi w, ou mete jwa nan vi w, ou kreye des choses positives ki ap pote jwa, pandan ke sa k ap sa k pou ta strese w la, ou pran l, ou mete l sou kote, w ap chèche solisyon pou li menm, pandansetan, w ap bat pou kapab kreye des choses positives. Pa egzanp, yon egzanp ki senp, ou nan yon fwaye, pa egzanp, ki mete w, ki ta vle ba w chagren, ki ta vle vini avèk, zanmi mwen, tèt chaje, m ap transpire la seryezman, malgre gen AC nan kay la, m twouve ke m ap transpire, eskize mwen. Ebyen, ou chita w pale ak madanm nan oubyen w pale avèk mesye a, e ke ou wè sa pa ka mache, epi ou fè tout sa w gen pou fè. Men pandansetan, zanmi m, m ap di w sa sensèman, genyen de choz ki kapab deranje w. Men pa kite sa ba w pwoblèm. Mete sa sou kote, epi panse avèk de pwojè, des choses à venir, de bagay ki pral fè ke ou gen lapè, gen bagay ki pral pote lajwa pou ou menm. Panse avèk yo. Drese yon lis. Pandan ke pwoblèm sa ou pa kapab rezoud li, men vini avèk de nouvote. Lè w vini avèk nouvote, zanmi mwen, sa ede ke strès ou li pase. Nan travay la, ou kapab strese anpil. M konprann sa. Sitiyasyon kapab pote anpil strès pou ou menm, nan lekòl la, nan legliz lan, peyi an. But, si ke w pa kapab rezoud li zanmi mwen se kite sa pase. Tout sa ki twòp pou ou menm lage l atè. Se youn nan bagay ke mwen menm mwen kapab di w ke mwen itilize e ke li pote fwi pou mwen menm. Wi, tout sa ki twòp pou mwen menm mwen lage l atè. Jodi an kisa ki twòp pou ou menm? Kisa w genyen ki twòp pou ou menm ki ap nwi w? Èske jodi an ou nan yon sitiyasyon ki koz ke ou vrèman strese? Mwen konnen, mwen konnen ke plizyè nan nou menm la li strese. Mwen konnen ke lanmò prezidan kapab strese w, paske ou kapab reyalize ke si prezidan pa gen sekirite ou menm tou ou nan dlo. M konprann sa. Men nou tout la nou la pou nou pase. Èske lefèt ke w strese a sa ba w sekirite? Èske lefèt ke w strese an sa koz tou ou byen viv? Èske li pote yon bon fwi pou ou menm? Men non l pa pote yon bon fwi pou ou menm, ebyen kite sa pase. Pa panse o choz negatif zanmi mwen. Bagay negatif yo kite yo ale. Strès se yon bagay ki negatif ke li ye pa pote anyen ki serye pou ou menm. Donk zanmi mwen jere strès ou, jere lavi w. Lavi w se responsabilite pa w ke li ye. Se responsabilite w pou jere l. Ou genyen enterè jodi an pou w kapab retire tèt ou nan strès sa ke w ye a. Strès ki ap fini avèk ou an, ou genyen enterè jodi an pou w jere sa. Youn nan bagay ki ede moun ankò nan jere strès yo zanmi mwen se le sport. Nou genyen sport zanmi mwen ki trè efikas. Pa neglije Fè spò. Bouje kò w. Fè mouvman. Fè mouvman zanmi mwen. Pa neglije fè mouvman. Pa neglije fè spò. Li trè bon. Li bon pou bwè tou. Nou genyen te. Nou genyen yon te ki trè bon anpil. E si ke nou konnen ke peyi nou ap ban nou strès anpil, m ap di w, genyen yon fèy ki se fèy mant. Si w jwenn fèy mant aktyèlman la, mwen ankouraje w fè te avèk fèy mant ki ap ede w nan strès ou. Answit, nou genyen chokola. Chokola a li trè bon pou strès. Chokola ap kalme w. Mwen konnen ke ou gen rezon pou strese. Mwen konnen ke rezon yo la. Ou genyen tout rezon pou strese. Li nòmal pou strese. Men sa ki pa nòmal se rete ladan l lan paske li pa bon pou ou menm, m sot di w tout sa ke l ap pote ki negatif pou kò a. Donk, ou gen bezwen pou fè spò, ou gen bezwen pou bwè te, ou gen bezwen pou bwè ti chokola w tanzantan, pa neglije chokola w, ou gen bezwen pou medite anpil tou. Ou gen bezwen pou medite. E la a, sa se yon lòt ribrik ke li ap ye, kote ke li pral mande pou mwen eksplike w kòman pou medite. Donk zanmi mwen, an nou rete branche nan sans sa a. Donk, ou gen bezwen pou medite. Ou gen bezwen pou rigole. Ou gen bezwen pou jwe. Nou toujou move. Menm si lavi an pa bèl, menm si peyi an li strese w vre, menm si sitiyasyon nan fwaye a, nan travay la, li pa fè kè w kontan, men ou menm ou dwe toujou chèche pou kapab fè kè w kontan nan animasyon ke m sot di w talè a ke w ap bay vi w. Pèmèt ke ou toujou detann ou, ou toujou rigole, toujou ap ri, toujou ap ri, toujou ap ri, ri sanzarè. Sa pral pèmèt ke ou viv byen, sa pral pèmèt ke ou dedramatize sa ki koz ke w strese a. Paske se paske zanmi mwen, ou dramatize yon bagay ki fè ke li pote strès lakay ou. Ebyen lè w ri l, lè w ri bagay la, lè se kè w kontan, w ap ri, ebyen ou dedramatize pwoblèm nan. Ou dedramatize l. Si se yon moun ki Lè moun nan wè ke li fè tout sa k depann de li menm pou strese, li wè w byen kalm, kè w toujou kontan, ebyen strès ki lakay ou a se li menm ke l pral jwenn. Donk, ou menm zanmi mwen ou genyen enterè kounya la pou ke ou toujou kontan, pou fè kè w kontan, pou ri avèk moun, pou pran timoun pou jwe, pou danse, etsetera. Donk, mete lajwa nan kè w, se youn nan bagay ankò m ap redi l ki ap ede w anpil. Bezwen pou pale avèk moun. Ou bezwen pou pale avèk moun. Nou gen yon moun genlè ki bezwen monte, m ap gade pou m wè si se pa yon erè ke li fè. Si se pa yon erè, ok. Petèt ke se yon erè ke l te fè. Ou bezwen zanmi mwen pou pale. Lè w se yon moun ki strese, ou bezwen pale. Ou bezwen yon moun ke w fè konfyans pou pale. Talè a m t ap pale de poubèl mantal. Poubèl mantal. Lòske zanmi mwen, ou genyen yon moun pou pale, ebyen, lòske w ap degaje w avèk moun sa, w ap pale avèk moun nan, w ap di l, men kòman ke w santi w, ebyen se yon poubèl, se kòmsi se sa ki nan ou menm nan, ke menm si l tande w, menm si l pa tande w, lefèt ke w gon moun ke w ap pale, ebyen se jete ke w ap voye jete, sa ap vin fè ke ou vini dekontrakte pa rapò a pwoblèm sa ke ou genyen an. E nou ankouraje w zanmi mwen, lòske w son moun ki strese, ou bezwen santi ke ou konfòtab avèk tèt ou. Ou dwe konfòtab avèk tèt ou. Ou dwe santi w alèz avèk tèt ou. Sa ki koz ke ou strese a, ebyen fon ti retire l sou kote, epi santi w alèz avèk tèt ou. Èske w son moun ki fè tèt ou konfyans jodi a? Èske w son moun ki alèz avèk tèt ou? Èske w son moun ki renmen tèt ou? Èske w se yon moun ki gade w nan miwa ki di, Waw, gade yon kreyati mèveyez ke mwen ye! Waw, mwen bèl! Oh, mwen gen bèl cheve! Gade kòman cheve m bèl! Mwen gen bèl sousi! Mwen gen bèl zye, bèl bouch! Oh, mwen gen bèl fòm! Tout bagay sa yo, lòske w gon bagay ki ap strese w e ke w ap. bat pou kapab jere aparans ou, w ap bat pou renmen tèt ou, pou satisfè de tèt ou, pou kapab renmen kòman w ye, tanperaman w, fason w, sa pral ede ke strès lan li ale. Pandan ke ou chèche moun pou pale, tankou se poubèl mantal, pou vide tout fatra ki nan lespri w, tout sa ki pa fè w di byen yo, ebyen zanmi mwen, w ap bezwen pou fè tèt ou konfyans. W ap bezwen pou renmen tèt ou. W ap bezwen, zanmi mwen, pou kapab abiye byen tou. Ou bezwen abiye byen. Ou bezwen manje byen. Ou bezwen, zanmi mwen, renmen tèt ou. Fè tèt ou plèzi nan moman kote ke strès lan li menm li konprann pou l fini avèk ou, ebyen se lè sa pou fè w pli bèl. Se lè sa pou manje pli byen avèk san zeksè. San zeksè pou manje byen san zeksè, epi answit zanmi mwen pou fè spò, pou pran swen tèt ou, pou gade pou renmen w. Ok, pou renmen w zanmi mwen. Ou bezwen nan moman ke w santi ke kè w ap palpite fò, paske gen strès, se yon diskou ke w pral fè ki strese w pa egzanp. Si ke w pral fè yon diskou ki strese w, ou bezwen respire pwofondeman, ou bezwen respire. Ok, respire pandan 10 segonn. Nou konnen ke prendre la parole se pa yon bagay ki fasil. Paske jan w wè m kanpe devan ekran an la, pou m ap pale avèk ou, pou m ap pataje sijè sa avèk ou, li pa fasil pou plis d'un. Menm lòske ou ta va wè li fasil, m chita m ap pale la, men li pa fasil pou plis de. Menm pou moun ki chita k ap pale konsa, li pa yon bagay ki vrèman fasil. Si ke se yon bagay ou vle fè, yon bagay ki serye. Donk, zanmi mwen, ou bezwen respire pwofondeman si ke ou se yon moun ki twouve ke ou strese pandan ke ou pral fè yon diskou, ou dimwens ou santi ke yon nouvèl ke w sot pran la fè kè w ap bat fò, ou strese. Donk ou bezwen respire pwofondeman, sa ap ede w anpil. Ou genyen bezwen, youn nan konsèy, youn nan pi gwo konsèy m ap ba ou ankò zanmi mwen, ou genyen pou kapab kreye atant, des attentes ki pa gen strès lakay yo. Kreye yon objektif, bay tèt ou yon objektif. Des objectifs, yon atant ki reyalizab. Pa al met tèt ou nan yon sitiyasyon pou ap panse avèk des choses ki ireyalizab. Se pwoblèm w ap bay tèt ou. Gen moun ki kreye pwoblèm bay tèt yo paske moun nan pa reyalis. Se ou menm ki konn lavi w, se ou menm ki konnen sitiyasyon w. Pa wè moun ap fè pou ap fè tou zanmi mwen. Se strese w ap strese tèt ou pou granmesi. Strès sa yo pap bon pou moun, y ap fini pa tiye w paske maladi ap rantre sou ou. Kenzyèm, dènye konsèy ke m ap gen pou ou menm la zanmi mwen, se ke ou bezwen kapab rantre tèt ou nan objektif, ou bay tèt ou objektif ki reyalizab. Pa fè bagay ke, pa imajine bagay ke w panse ke ou pap kapab fè. Pa bay tèt ou challenge pou granmesi, de challenge ki pral mete w nan strès. Se youn nan konsèy, pi gwo konsèy ke m ba ou. Anpil fwa nou strese, se nan bat kò nou nou strese tou. Donk pa fè anyen ki pou kapab, zanmi mwen, strese w. Ou bezwen poubèl mantal. Konnen ke dan lavi, tout bagay relatif, pa gen anyen ki absoli. Aksepte lavi an jan ke li ye a. Tout est relatif, zanmi mwen. Planifye. Planifye yon bonè. Pa egzanp, ou kapab planifye yon bonè.